Mèsi o, mèsi o, mèsi o. Se sa k fè gen anpil moun yo konn dòmi, yo konn pa leve. Se pa fòt yo non. Se dyab la wi, ki arive toufe yo osinon pike yo nan dòmi ki fè yo pa leve. Mesye gad yon terib revelasyon m fè. Adje! Se sa k fè jodi a fòk m al nan jèn. Si m pa al nan jèn li pap bon pou mwen non. Fò m al nan jèn, fò m priye Bondye plis pou Bondye ban m plis fòs, plis angouman pou m sèvi l. Mesye, pou m wè m ap goumen ak dyab nan dòmi, pou m wè pil moun ap kouri dèyè m, mezanmi oo. E sa k pi rèd la, m wè m leve de men m anlè pou m di beniswa Letènèl, tout avèg. Lè yo fin avèg, y ap kouri, youn ap frape a lòt, youn ap goumen a lòt. Mesye, mesye, mesye. Epi m tande yon vwa ki di m konsa, Pitit mwen, toujou ret nan lapriyè. Se pa manti, fòk m al jene. Si m pa al jene, li p ap bon pou mwen paske konba sa m ap mennen an, se pa avèk lachè e lesan m ap mennen l non. Non, se pa avè l pou m mennen l. Oh, gade jaden mwen an mesye. Kraze w. Ane sa e pa jwèt pwa konkonm ap genyen non. Pwa konkonm yo pral pil pa pakèt. M konnen moun nan zòn sa. M konnen yo, depi w wè yo kòmanse, pwa konkonm yo kòmanse la. Ou pral wè, yo pral vin nan nwit, vin avèk sak vin keyi yo. Men m konnen tou, fout 7 zonbi ladann. Fout 7 zonbi ladann, kareman. Nenpòt sa ki vini, kraze w, kadav. Atè pou m vin jwenn yo. Kraze w. M gen joumou, m gen pwa konkonm, m gen bannann. Ooh, ane sa bèl nan men m la. Ane sa bèl, bèl. Kraze w manman. Ooh. Men jaden, men sa k rele jaden, fò w aprann fè jaden. Sa k fè, wouch. Pwa konkonm yo an flè wi, bèl flè wi. Kèt. Pwa konkonm fè kè m kontan. M anvi bay yon ti souri. Wouch. Oh damn man, apa isi a yon pakèt raje k genyen man. Kèt man. Lontan l pat konsa non man. Onè, onè, onè nan kay la. Oh, oh. A pa gen moun la mesye, kot lepè a? Pa tout bagay li yo ranje atè a la, e pa gen moun la. Oh, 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 oh. Isi a vin chanje. Isi a vin chanje. E pa la non bagay la te ye, men kòm m wè e la. Oh, chips. M pa konn kot misye ale non. M pa konn kot misye ale. Eben, ban m fon apiye m la monchè. Ban m fon apiye m la. Mwen m pa ka pa wè misye. M pa ka pa wè misye. A se misye m bezwen. E li m bezwen. M pa konprann. An an, pou di sa m panse a eta sa? E pa di mwen resi dòmi nan kay sa? Paske chak nan chak nan nwit Dimann pa ka dòmi nan kay isi a, m pa konn sa kay la gen si kay la ante pou Dimann. Dimann rete mwen menm Dimann te rete li te di m e travay nan nwit li te jwenn. E de nwi l ap fè. E de nwi l ap fè, poutèt bagay de nwi sa l pa janm ka dòmi anndan kay la. Yè swa m wè Djimann resi dòmi, e maten an m wè l leve, li bagay li anvan l al travay, li fè yon bon ti tan la. Pou di Djimann pa deplase depi bò 10 è, li sòti, l al travay, epi sa m panse a e sa. Pou di e travay, pou di e travay la ta kòmanse mache, m pa kwè, m pa kwè. Gangan sa ta twò rapid. Travay sa ta twò rapid. Kilè m sot kay gangan? E pa avanyè? Pou mwen Djimann gentan, e pa toutan e sou mwen l ta kole, bagay sa, talè lari a p ap enterese l, e pa lari a non. Wi talè lari a avèk travay p ap enterese Djimann. Paske Djimann pou travay li, l pa wè m anndan kay sa, gen de lè l ap fè gwo diskisyon avè m pou travay li. Manti! Gangan sa merite, genlè pou m double kòb la ba li. Lè m pral peye l pou m double kòb la ba li, e pa vre? M gen yon nèg, m gen nèg mwen, mezanmi m avè w nan yon kay, depi l nannuit, m pa ka wè w anndan kay la, depi l fè 5 è di maten, m pa ka wè w anndan kay la, toutan se vòltije ale, vòltije antre, vòltije ale, vòltije antre, ebyen, ayy, lanati, w ap travay wi, w ap travay wi. Ayayay mwen. Kounya la, sa k fè m poko ka kouri di travay la ap mache tèlman, paske m wè montan kòb. Wi, se avèk Sentespri. Fò m gen Bondye nan lavi m. Fò m anrasine m anndan Bondye pou ke m genyen viktwa, pou m genyen batay la sou ènmi an. Men, gon bagay, se sa k fè lè w se kretyen, ou sipoze toujou rete o pye di mèt, detanzantan pou w ap ansenye, detanzantan pou w ap priye, detanzantan pou w rete fèm, inebranlab. Paske ènmi an li menm pa janm dòmi, se chak jou l ap arive atake w. Se chak jou Bondye mete l ap arive talonnen w pou l mete w atè. Men poutan, lòske w se kretyen, se ou menm ki pou pot viktwa. Se sa k fè gen kretyen ki, gen moun ki zanmi legliz, men ki pa zanmi Bondye. M sipoze rete o pye di mèt. M sipoze zanmi Jezi. M sipoze zanmi Bondye. Si m pa t zanmi Bondye, lè sa ènmi an t ap gentan fin ansanm avè m. Wi, li t ap fin avè m. Bon, li fè lè, fòk m al nan vil nan. Paske sa m sot wè a, li pa sen e sof. Non. Si Bondye pa t kanpe avè m, ènmi an t ap fin avè m deja. O! Lòtrejou la pou bal ap pete sou mwen, pou m pa pran nan bal. Epi ankò, a, yèswa, pou m fè terib revelasyon sa. M ap ale. Ay, lè m ale, l ap bon pou mwen. Dat m ap tann lepè a la, sèke l poko janm nan wout pou l ta vin la. E valè bagay m gen m al fè la, mesye, valè misyon m gen m al regle la. Kèt, menn. Lepè a pa, lepè a li menm li pa bay respè a, li pa bay respè a. Ou pa ka gwo bòkò menn, ou pa chita lakay ou menn, epi jodi a la m vin lakay ou m pa ka jwenn ou, sa k pase mesye? Oh damn! Ouch! Pa gen pwoblèm, m ap tann li toujou, depi m fè yon omwen de 10 minit la m pa wè l, men m al lakay mwen, paske m pa gen tan pou m pèdi mwen menm. M pa gen tan pou m pèdi. Valè travay m gen m fè menn. Ah monchè, li pa bay respè a menm non menn. Wouch! Depi ponyèt la fèm sa, son moun ki lakay la. Son moun wi. Kèt. M gen sèvis pou m fè, m gen pil lòt bagay pou m fè. M pa gen pou m rete non. ban m pase, se lè mwen avè w. Pi bèl pawòl mwen tande soti nan bouch ou. Chak fwa m pwoche pi pre w, vi mwen aktive ak men w lè w touche. Tout bagay chanje. Mwen vle fè yon sèl avèk ou. Mwen vle viv avè w pandan tout vi mwen. M pa vle pase yon moman san ou. Ou fè m byen, ou fè m bèl, rete avè m Senyè. Wi ou fè m byen, ou fè m bèl, rete avè m Senyè. Yawe ou fè m byen, ou fè m bèl, rete avè m Senyè. Pi bèl moman m pase, se lè mwen avè w. Pi bèl pawòl mwen tande, soti nan bouch ou. Chak fwa m pwoche pi pre w, vi mwen aktive ak men w lè w touche, tout bagay chanje. Mwen vle fè yon sèl avèk ou. Mwen vle viv avè w pandan tout vi mwen. Pa vle pase yon moman san ou. Ou fè m byen, ou fè m bèl, rete avè m Senyè. Wi, Pè Sen, ou fè m byen, ou fè m bèl, mon Pè Selès. Kòb Jimàn konn ban mwen yo, li poko ban mwen yo. Sèke si w wè montan kòb Jimàn konn ban mwen yo, li poko ban mwen yo, lòt fanm li gen. Lòt fanm w ap bay lajan. W ap travay, ou te konn ban m kòb sou kòb. Kounye a la, gen de lè menm kite w pa kite. Se anba lite pou w ap ban m, w ap ban m kòb. E gen de lè montan w konn ban mwen, e pa li w konn ban mwen. M ap gade m wè dirèk semèn nan la. Dirèk semèn nan la, pou m wè kòman bagay yo ap dewoule, epi pou m tounen ka gangan. Hee, e pa ti kè kontan m genyen. E pa ti kè kontan m genyen non, mesye. M p ap bay piyay sa a vre. M p ap bay piyay sa a vre. E pou m tounen, depi m wè dirèk semèn nan la pou tout bagay ap byen mache. Depi m wè tout bagay antre nan lòd yo, ka gangan tèt dwat m pral. Oh gason m. Oh pè a sa k gen la menn sa k genyen menm. Sak pase e e pa dat m pa wè w non ki bon van k voye w isi. Ah monchè e pa depi tann dat map tann ou la e pa depi tann dat map tann ou non menn e m pa janm ka wè w e an manke m manke al la ou manke fè travay mwen anreta la e ou map tcheke lontan la m pa ka wè w. Dat m pa wè w, sa k fè w vin la a? Pale avè m. Monchè pè a, se yon derespektan mwen jwenn sou wout mwen ki fè m met pye m deyò la. O, pitit gason m, ki derespektan sa a? Kiyès ki fè w derespektan sa a? Monchè pè a, se yon ti malfektè. Ti malfektè a kareman, m ap pale ansanm avè l, li fè m konprann ke l pa pran nan bal. M pete de bagay nan tèt li, o o! Pè a, misye pa pran vre non, misye pa pran nan bal la non. E pandansetan misye pa pran nan bal la kareman. Misye toujou gon vye bib anba bra l menn. Vye bib ki anba bra pran pòz se levanjil li ye, on bagay serye. E pou otan, e vye pren l gen sou li menm. Gwo malfektè, travay mwen pa ka mache nan zòn nan non.